Pèp Ayisyen, nan videyo sa mwen vin salye nou nan kriz k ap pase an Ayiti. Nou gen yon kriz k ap pase la kote G8 pa fè KRP a konfyans. E menm pati Tèt Kale a di tou li viktim de KRP a. Bon, nou ka di, enben, tout moun viktim. Ni pati Tèt Kale viktim, ni G8 viktim, ireyalite tout kote, tout moun viktim. Bon, nou pa ka gade sou sa pou nou bloke yon peyi, pou nou bloke tout yon nasyon, pou nou bloke tout yon pèp, pou nou bloke avni yon jenès. Pa gade sou sa. Swa an konsyans, si n renmen Ayiti. Si n renmen Ayiti vre, lidè politik yo, G8 yo, Tèt Kale. Si n renmen Ayiti vre, pran konsyans. Ki konsyans m ap mande pou ke nou pran? Met tèt ansanm pou jwenn yon solisyon. Youn nan meyè solisyon mwen ki te ka pi enpòtan nan moman sa, bon oke, si G8 la, li menm li onèt a tèt li, yo pa nan ipokrizi, konprann, yo pa nan bay kout kouto nan do, yo avèk Jude Celestin vre. Ebyen, n ap kanpe dèyè do Jude Celestin, nou pral nan eleksyon fas a Jovenel Moïse nan dezyèm tou a, men gen yon bagay n ap mande. 1, nan tout kote k ap fè eleksyon, tout kote sant gen sant eleksyon yo, jou sa a pou gen kamera tout kote sa yo. 2, tout machin k ap transpòte vòt pèp la pou antre nan sant tabilasyon sa yo, ni elikoptè, whatever sa li a, pou yo tout gen kamera anndan l. 2, anndan sant tabilasyon an, pou gen kamera anndan l tou 24 sou 24 tou. 3, nou ka di ke anndan sant tabilasyon sa, pou tout pati politik met tèt ansanm pou yo vote, pou yo mete reprezantan yo. Pa egzanp, se Jude Celestin avèk Jovenel Moïse. Jude Celestin voye reprezantan anndan sant tabilasyon an 24 sou 24. Li bon. E Jovenel Moïse tou, li gen dwa l tou pou l voye yon reprezantan anndan sant tabilasyon an. Pandan kontaj la ap fèt tou, kamera la, tout bagay ap fèt nan klète. E pèp la pou a deziye l sèt fwa si pou pa gen fwod masiv. Pou se vòt pèp la ki pou respekte. Fò nou klè, pa gen jwèt nan bagay yo. Pa gen jwèt nan bagay yo. Gen de desizyon, si n ap reflechi, gen desizyon klè. Men sa son solisyon m pote. M pa konnen si gen yon lòt nèg ka reflechi, ka pote yon solisyon de plis. Pote l, pote l, epi met kòment anba paj la. Si w gen yon solisyon de plis ou ka mete. Sa se pwopozisyon pa m. E m son nèg, m pa ni pou Tèt Kale, m pa ni pou Jude Celestin, m pa, bon, dabò m pa anrejistre nan yon pati politik. Si m son nèg k ap, m son nèg k ap reflechi antanke yon patriyòt, antanke yon Ayisyen, yon senp sitwayen k ap reflechi pou yon avni pou peyi a. Pou panse lè peyi a gon pwoblèm, ki wè ki solisyon ki pi enpòtan n ka pote pou Ayiti. Se sa m toujou ap reflechi. Pèp ayisyen m salye nou, lidè politik yo, Jovenel Moïse m salye w, Jude Celestin m salye w. Met tèt ansanm pou n debloke peyi a. Ke Bondye beni Ayiti.